djòlè yo ye nan zòn nan. Se pa ti kòb misye ye. Si gen de djòlè tankou sa, m tankou miche baz la kraze. Wi, mesye, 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 mesye. Ou lage baz, man. Mesye, on fwa li la m domine. Ou lage baz, wi. M domine on fwa li ye. Sa k te gen la? Ban m news, ban m news. M konnen on news. Mesye, kè m kontan. Ban m kore nou ankò on fwa. M kontan sa. On fwa li ye. Pale bon mwen, On fwa. Mesye, gade, twòp pale anpil. Bon, ti Nelly a, mesye, wè ti Nelly a, konsa m ap fè l pase. Epi, ou konn sa k fòkè a? Madan mari cheri. Gade, mwen menm, depi yo mal kanpe mwen menm, baton! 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 Mesye, kite ou menm, w ap kite. Si nou menm n ap ranse, gade, wè madanm nèg yo, yo gwo mòd depi yo wè ti blòdè, yo bliye si yo gen mari lakay yo wi. Gade, mwen menm lè m kenbe yo sapatann epi sòs pwa. Gade, monchè. Mesye, mwen menm m p ap ban nou manti. Mesye, m p ap ban nou manti, mesye. Mwen menm, zonbi. Kounye a, nou ta wè nèg tankou m ta gen zonbi. Monchè, manti w ap bay, monchè. Yo, mesye, twòp pale. Pa ou y ap plen ou pa gen bann nan menm. Mesye, gade, si m pa t gen bann, ti dam sa, madan marye sa, m sot ke gade, se 3 zèdtan se. An palan de sa, èske madanm ou kote w kite l? Madanm mwen lakay, y ap dòmi. Pa madanm mwen, mesye. Se yon fanm ki tèlman gen prensip, li pral nan boutik la, menm yon kola li pral achte, cheri, m al achte yon kola m ap vini. Konprann? Mesye, antouka, mesye, m lage. Ou gen fanm wi, kouzen. Ou gen fanm wi. Ah, mesye. Fanm pa m nan sou lòd mwen mache. Li pase l pa gen non. Men misye pa chanje, bòs. Lage. Misye pa chanje fanm lan. Oh! Oh, mesye, gen nan ki pete. Nou pete. Ah, mesye, nou lage. Oh, Fresh PG Officiel! Sa k gen la? Ki aktivite? Voup, voup! Sa k pase? Ou voye chofè kamyon e? Silogan se voup, voup. Chofè kamyon e? Silogan se, ah, kisa k pral, ah, gade l ap rele m. M pa nan bagay sa kounye a, li rele m. Gade, voup, voup. Sa k pase menm? Che ti dam anba a avan yè ki t ap pase, t ap fè tiliti isi a. Ti madanm marye ki rete. Gade. Pase, pase woulo konpresè a sou li. M sot pran manzè la. M sitèlman ba manzè sèvis. Ou konn wè lè w ap soude yon fè. W ap soude fè a, tout fè a pa, tout ou poko soude fè a, w ap frape a ti mato. Gade, se voup, voup. Men Wesly, atansyon! Ou pa ka, tout mesye yo anba ap di w sèl bagay. Depi w frape yon fanm nan zòn nan ou di nèg yo sa, fò w pa fè sa baz. Paske sa w fè se lou wè menn. Kot madanm ou? Pa mwen sa, madanm mwen lakay mwen, madanm mwen ap dòmi. Madanm mwen lè nan boutik m konnen. Lè nan douch m konnen. Wè aktyèlman la m kite l ap dòmi. Tèt chaje menn. Wè madanm ou ap dòmi? Wi, wè madanm mwen. Li al nan boutik la, li di m sa. Wè anvan m vin la m kite l ap dòmi. Si l t ap soti m t ap konnen. Ok, men etan done m konn madanm ou, m konn madanm ou byen. Men, fon ti voye je w gade lòt bò a pou wè. Kiyès ou wè lòt bò sa la? Gade pou wè lòt bò a. Kiyès ki lòt bò a la? Non, fon ti al gade. Sa pa madanm mwen monchè. Non, fon ti al gade. Nèg la wè yon do moun madanm mwen. Sa pa madanm mwen monchè. Fon ti al gade Wesly. Nèg la wè yon do moun. M konn madanm ou byen, gade pou wè. Nèg la wè yon do moun. Sa madanm mwen ye? Oh. Sa m fout wè la? Madanm ou t ap dòmi lakay la? E kòb maryaj la sa?